Alo, alo, paran m yo, kijan nou ye? Se Miss Jérôme Sévère ki vini avèk yon videyo pou nou. Videyo sa, se li pral baze kijan nou fè konvèsasyon tou lè jou, chak jou, kijan nou pale avèk zanmi nou. So, si nou gade tout videyo sa yo, l ap ede nou aprann kijan pou nou fè konvèsasyon avèk moun ki pa ayisyen, epi moun ki ayisyen tou, men ou bezwen fè pratik anglè. Sonje byen, si nou bezwen konn anglè, se pou nou fè ti pratik gad, ti pratik pale anglè avèk timoun yo, avèk mari w, avèk fanmi lan, konsa, avan w badje w ap pale anglè kou on rat. So, nou pral kòmanse, sa se leson 6 lan, gen lòt toujou ki pral vini. So, nou pral kòmanse, epi kounya la, m ap poste videyo an pou nou. Ok, nou pral kòmanse. What do you do? What do you do? Kisa ou fè? What do you do? Kisa ou fè? I am a nurse. I am a nurse. Mwen se yon enfimyè. I am a nurse. Are you married? Are you married? Are you married? Ou marye? Yes, I am married. Yes, I am married. Wi, mwen marye. Do you have children? Do you have children? Ou gen timoun? Yes, I have six children. Yes, I have six children. Wi, mwen gen sis pitit. How old are you? How old are you? Ki laj ou? I am 35 years old. I am 35 years old. Mwen gen 35 an. What about you? Are you married? What about you? Are you married? E ou menm, ou marye? No, I am not married. No, I am not married. Non, mwen pa marye. How old are your kids? How old are your kids? Ki laj pitit ou yo? My son is 36 years old and my daughter is 28 years old. My son is 36 years old and my daughter is 28 years old. Pitit gason mwen an gen 36 an, epi pitit fi mwen gen 28 an. Where do you work? Where do you work? Ki kote ou travay? Ki kote ou travay? I work at Disney. I work at Disney. Mwen travay pou Disney. I work at Disney. Nice talking to you. See you later. Nice talking to you. See you later. Mwen kontan pale avè ou. N a wè. Nice talking to you. See you later. Ok, se te tout sa pou videyo an. Pa bliye abòne n pou nouvo videyo yo. Mèsi paske ou te tande. Pa bliye klike abònman. Se Miss Jerome Sévère. M ta swete videyo sa te vrèman enfòmatif pou l te ka ede nou kòmanse dewoule lang nou pou nou aprann anglè an. Epi de twa semèn, de twa mwa, n ap konn kijan pou nou fè fraz avèk zanmi nou. Mezanmi, revize videyo yo konsa pou nou ka, epi repete, repete mo yo. Epi, kòm mwen di l dousman, kounya la, ou menm lè w vin pratike, lè w vin si e sèten ou konprann sa w ap di an, epi ou ka pale yon ti jan pi vit avèk zanmi w. Pa bliye, ou ka ba l nan miwa w lan, gade bouch ou pou wè kijan w ap di koze yo, konsa pi devan pou w aprann anglè an pi vit ke posib. Ok, men se Miss Jerome Sévère, à bientôt.